Medam, mesye, bonswa, bonjou, sa pral depan kote w ap tande nou an. Se zanmi pa w ki rive lakay ou avèk yon nouvèl cho, cho, cho. Mezanmi, kisa li ye? Zen an près li gwo. Ariel Henry nan cho. Babekyou avèk Ti Wil ki se revolisyonè swadizan nan Gonayiv e revolisyonè nan Pòtoprens, yo arive jwenn yon antant pou yo met tèt yo ansanm kote ke pou yo dechouke Ariel sou pouvwa. N ap raple w ke an 2021 an, Ariel, an oktòb, Ariel te genyen pou l t al o Pon Wouj, ebyen, Babekyou te anpeche l rive al depoze yon jèb flè nan espas kote ke Desalin te mouri an. Li te kouri anba anpil gwo katouch, anba pwoteksyon tout gwo sekirite l yo. E Babekyou te fè konnen revandikasyon l lan se te pou demisyon Ariel Henry oubyen dechoukay nan tout peyi an. Jodi an ki se premye janvye 2022, ebyen menm bagay la repete nan Gonayiv kote nou konnen aprè seremoni relijyez dan ki te dwe fèt nan katredal la, touswit Ariel Henry ta dwe al fè diskou l sou plas dam nan Gonayiv. Soti Ariel Henry anndan legliz la ebyen se te anba anpil rafal katouch ki t ap tire, ebyen Wilter Etienne alyas Ti Wil te deklare ke yo gen viktwa e revandikasyon yo se menm bagay avèk Babekyou ki se revolisyonè e pòt pawòl G9 an fanmi e alye. Se demisyon Ariel Henry oubyen dechoukay nan tout peyi an. Daprè sa l menm rapòte li fè konnen ke yo gentan jwenn antant Pòtoprens dakò, Akayè dakò, Okap dakò nan jou yo si Ariel pa demisyone ebyen dechoukay nan tout peyi a. Kidonk Babekyou te deklare dechoukay pèp la pral chache sak pou li. Ebyen e Ti Wil alya e Ti Wil deklare menm bagay la. Kisa nou kab swiv nan dosye sa? Eske ane 2022 sa lap e pèp ayisyen ap rale yon souf oubyen lap pi rèd ke 2021 an? Ann swiv zen sa paske Ayiti se yon gwoup moun kap dirije l espesyalman jeu des gangs. Ann swiv dosye sa. Se zanmi pa w Roosevel André, swiv nou sou kanal sa pou plis detay sou zen sa yo kap deklannche an Ayiti an. Mèsi.